jwenn lafanmi Boulos ki te soti nan peyi Liban vin enstale yo ann Ayiti nan vin chèche lavi. Se menm fanmi sa ki pral anjandre Reginald Boulos ke nou konnen, ki se mè Delimat, Megamart, Autoplaza et beaucoup autre chose. An 2008, misye te prezidan chanm komès avèk endistri ann Ayiti. Nan desandan fransè yo, w ap jwenn lafanmi Vorbe. Pitit pitit François Xavier Vorbe, yon fransè ki te rive vin enstale l sou teritwa la an 1764. Misye te kòmanse anrichi l nan komès esklav. Se aryè aryè granpapa Dimitri Vorbe. Granpapa l te konn vann moun pou esklav, li menm li tonbe nan vann blakawout pou kouran. Pou fè sa, fanmi sa yo genyen konpayi yo ki rele Sogener. Nan menm gwoup desandan fransè sa yo, ou jwenn lafanmi Buteau. Zansèt yo ki pote non Nicolas Buteau te soti nan yon ti vil an Frans ki pote non Autun. Nèg sa a te vin enstale l nan teritwa la alepòk ki te Sendomeng, kote ke li te genyen plizyè plantasyon avèk anpil nwa dan lesklavaj pou travay pou fè yo rich. Se desandan kolon sa a ki pral ba nou, syèk aprè, yon jenerasyon ki okipe de otelye nan peyi a. Moun sa yo genyen plizyè otèl tankou Karibe Hotel, Kinam Hotel, Servotel, etc. Nan konsèy administrasyon Unibank w ap jwenn kòm manb Bertho Buteau ki soti nan menm ras moun sa yo. Nan menm kolòn desandan fransè sa yo w ap jwenn kòm dirijan Unibank Max Chauvet ki se vis prezidan Unibank. Se desandan Chauvet Guillaume ki se te yon kolon fransè ki te la, ki te gen plizyè plantasyon nan teritwa la. San oubliye Edouard Baussan ki se yon vis prezidan nan Unibank osi. Se lafanmi Baussan ki jere sa ki gen rapò avèk transpò maritim ann Ayiti. Yo genyen yon antrepriz ki pote non Agemar S.A. Fanmi Baussan sa a se te dè nòb an Frans. Yo te menm genyen zansèt yo ki rele Nicolas ki te trezorye Lafrans an 1742 pou rive an 1748. Nèg sa a se te baz kolonizasyon fransèz la. W ap jwenn desandan jwif osi ki fòme boujwazi sa a ann Ayiti. Se le ka pou lafanmi Bidjo ki ba nou Gilbert Bidjo ann Ayiti, ki se inik bilyonè ann Ayiti. Fanmi sa a te debake nan peyi a an 1996, ce qui veut dire 92 an aprè ke nou te fin pran endepandans. Li te menm rive konsil Izrayèl ann Ayiti. Se fanmi sa a ki gen a wè ak tout sa ki gen rapò avèk enpòtasyon nan zafè konstriksyon ann Ayiti, tankou fè, siman, elatriye. Si w ap tonbe nan lafanmi Aped, toujou desandan imigran sa yo, yo responsab tout sa ki gen rapò avèk tekstil. Yo genyen Clifford Aped ki an tèt de antrepriz yo. Si w tonbe nan fanmi Akra, w ap wè moun sa yo responsab tout sa ki gen rapò avèk manje k ap antre ann Ayiti, keseswa diri nou enpòte, lwil, farin, se moun sa yo ki gen kontwòl, ki gen metwopòl sa. Si m ta pran pou m site non tout boujwa sa yo avèk fanmi yo, mwen garanti w videyo sa t ap twò long. Moun sa yo kreye yon sistèm depi dèzane kote ke se yo menm ki gen kontwòl sou ekonomi peyi a avèk politik peyi a. Dayè tout richès peyi a se nan men nou ke l ye. Nou k gen bank, se nou k gen lopital, se nou k fè komès, se nou ki gen tout sa peyi an gen pou genyen kòm richès ladan l. Nou pa ka kite ti vagabon sal li yo. Yo rive gen kontwòl pouvwa a, sa ke yo fè, se yo ki sponsorize yon seri de politisyen. E yn fwa o pouvwa, politisyen sa yo nan plas pou sèvi enterè pèp la, li sèvi enterè yo, enterè biznis yo. Nou gen plis dwa nan tè a ke yo menm. Dayè nou se desandan dirèk de blan fransè, yo menm se an Afrik yo te soti, se an esklavaj yo te ye la a. Ou konprann sa m di w la a? Nou pa gen pou nou pè yo. E nou pa pral kanpe anfas yo pou nou goumen avèk yo non. N ap itilize pwòp yo menm. Dayè, sa k al lekòl yo, nou deja wè kòman n achte yo. Konprann, nenpòt ti kòb yo ba yo, di yo al di nenpòt ki kaka nan televizyon, nan radyo, ou wè yo di l. Moun ki abitye ale anba live Don Kato yo, mande l pou mwen, deklarasyon sa ke l te fè a, kiyès nan boujwa yo ki te voye l? Men m ap raple pèp ayisyen an, 18 novanm se dènye 18 novanm ke Jovenel ap gen pou l wè nan peyi an. Aprè efondreman Inyon Sovyetik, se te menm bagay la an Risi. Atèl pwen, se oligak sa yo menm ki te chwazi Poutine pou mete li o pouvwa pou defann enterè yo. Arive o pouvwa, Poutine bral chanje radikalman. Li bral lanse yon konba san fen contre les oligarques russes. На национал-предателей, на тех, кто зарабатывает деньги здесь, у нас, а живет там. Poutine te adrese l egzakteman avèk oligak kowonpi yo ki t ap dirije ekonomi Larisi a. Kounye a, tande ekstrè sa a ke boujwa sa a te fè pou wè èske se pa menm pwoblèm sa a ke nou genyen lakay nou. Nou gen byen nan lòt peyi, nou gen kay nou toupatou. Se pou n pa pè goumen avèk yo. Vladimir te lanse yon gè total avèk ti mesye sa yo. Sa ki pran egzil, sa ki pran prizon. Tout oligak te vin genyen 2 chwa. Swa ke ou te respekte gouvèneman an, ou te mache ak disiplin peyi a nan enterè pèp la, osinon ou bay peyi a. Piske manda Poutine te vin fini e malerezman li pa t ka repoze kandida ankò akòz de konstitisyon peyi a. Sa ke li te fè, li te voye yon konfrè li ki te pote non Dimitri Medvedev o zeleksyon. Yn fwa ke li te ganye eleksyon an, li te mete Vladimir Poutine kòm premye minis. Pran san nou pou nou gade aksyon Poutine kòm yon vrè lidè, kòm yon politisyen ki sansib pou peyi l, pou pèp li. La crise avait frappé la Russie quelques mois seulement après l'arrivée au pouvoir de Medvedev. En tant que Premier ministre, Poutine décide d'intervenir personnellement dans les régions les plus touchées par l'effondrement économique. La ville de Pikalyovo, située à 250 kilomètres de Saint-Pétersbourg, dépend entièrement d'une vaste cimenterie. Poutine affronte les propriétaires de la cimenterie après sa fermeture. Vous avez pris ces gens en otage. Avec votre ambition, votre incompétence et votre pure avidité. Le sort de centaines de personnes est en jeu. C'est totalement inacceptable. Si vous, les propriétaires, n'arrivez pas à un accord, cette usine redémarrera. D'une manière ou d'une autre. Avec ou sans vous. Seul Poutine peut intimider un milliardaire comme Oleg Deripaska pour le forcer à rouvrir une usine. Tout le monde a signé l'accord ? Oui. Deripaska, vous avez signé ? Oui. Je ne vois pas votre signature. Signez. Voici l'accord. Rendez-moi mon stylo. Kounye a, eksplike m konbyen politisyen ayisyen k ap genyen ase de kran, ase de kapasite pou reyini yon ansanm de miltimilyonè ki di ke yo se boujwa nan peyi a, e pou fè kalite deklarasyon sa a, pou enpoze l nan sans ke Vladimir Poutine te enpoze l. Se la prèv ke an Ayiti, malerezman, nou pa genyen politisyen k ap goumen pou defann pèp la. Nou pa genyen politisyen k ap goumen pou leve peyi a pi wo. Nou pa genyen politisyen vrèman ki vle yon chanjman pou peyi a. Okontrè, sa ke yo vle, yo vle chanjman nan bouch yo. Yo vle chanjman nan kanè bank yo. Ak pouvwa pou ke yo rete la. Peyi a mèt kraze. Ayisyen, jèn Ayisyen an mèt ap soufri, sa pa gade yo.